Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m retounen back ankò, back ankò, back ankò avèk yon nouvo videyo ki vrèman, vrèman enpòtan pou nou menm pou nou genyen sou telefòn nou. Sitou ou menm ki nan domèn fotograf, edisyon videyo, so m deja konnen aplikasyon sa ap itil nou anpil. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen apre kèlke segonn. Brèf, nou retounen guys. Nou tande pale de yon aplikasyon ki rele ChatGPT, vrèman, nou tande pale de li, men ositrye nou pa kwè ladan l. Mwen m pral moutre nou de A a Z kòman aplikasyon sa li menm li fonksyone e kòman li menm li pa gen okenn difikilte avè w. Ou ka itilize l vrè gratis e ositou ou ka itilize l vèsyon pro a. Li trè senp, li trè fasil, pa gen anyen k konplike. Brèf, si w poko gen aplikasyon sa, m ap konseye w ale nan Play Store byen rapid. Nou prale nan ba de rechèch, la nou pral make ChatGPT. Lè w fin rive la, n ap pran dezyèm nan. Mwen, kòm mwen gentan genyen dezyèm nan, li di m pou mwen aktyalize l. Men ou menm si w poko genyen l, l ap di w enstale oubyen telechaje kwa, epi w ap ka telechaje l, epi tout bagay se top. Mwen menm pa m nan ap enstale la, m pral rantre ladan l, mwen menm m ka ban nou kèk ti detay de aplikasyon an. Ok, aplikasyon gentan fini la. M ap klike la, mwen ouvri l. Epi n fè kontinye avèk aplikasyon an. Jan m te di nou an timoun, aplikasyon sa vrèman pwofesyonèl e l vrèman konplè, konplèman. Li bon ni pou Ayisyen, ni pou Dominiken, tout nasyon ki egziste o mond. Brèf, e li gon vèsyon gratis ladan l ke w ka itilize l pandan inèdtan gratis san ke w pa gen kenn pwoblèm. Pandan ke chak fwa w fin itilize l, yo ba w yon ti tan ke w pa ka itilize l, men Yn fwa demen si Dye ve, ou leve ou sipoze ka itilize l nòmalman ankò. Si ke w al klike la nan ti vwa la, epi yo di w konekte avèk yon kont imèl. W ap konekte avèk kont imèl ou. Ou fè enskripsyon. Mwen, mwen te gentan gen l deja sou yon kont imèl, m ap refè koneksyon an. Li pral rantre sou mwen kòrèkteman. Ok guys, mwen gentan antre nan aplikasyon an. N ap wè l chanje entèfas la ba w konplèman, pa gen anyen konplike ladan l. Se youn nan bagay ki plis atire m nan aplikasyon an, ki fè m deside fè videyo sa pou nou. Se pandan ke yon aplikasyon fèk update epi li pale vrè kreyòl. Ke kreyòl ke nou konn ekri, kreyòl ke nou konn li. Brèf, kounya la pou w ka wè ki jan de aplikasyon sa ye, mwen menm mwen pa ka voye vòs, paske m ap record. Mwen pa ka voye vòs. Men mwen pral fè kèk ti atantif avèk nou. Nou menm lè nou fin fè sa tou. Epi n ap pral wè, se pa manti ke m ap ban nou. Mwen klike la, mwen pral ekri an kreyòl. Bonswa, non. Bonjou, ChatGPT. Kòman ou ye? Wi, ba ou, m voye ale konsa. Li di, bonjou, mwen byen, mèsi, e ou menm, kòman ou ye? Ou pral di se yon aplikasyon blan fè, li pa ka pale kreyòl? Non. Ou wè pa gen sa ke ou mande l pap jwenn li. M pral eseye di konsa, mwen ta anvi konnen kòman pou mwen kreye yon logo pou YouTube. Wè? Wè? N ap wè? Y ap ekri tout definisyon yo pou ou, etap pa etap. Se trè senp. Wè? Si w pa konn li, gen kèk bagay n ap ka fè pa vwa, oke? Men depi w konn li, m deja konnen w ap ka konprann. M ap pral li fraz sa pou nou. Li di pou kreye yon logo pou chanèl YouTube ou a, ou ka swiv etap sa yo. 1, Definitivman konsepsyon ou chwazi yon tèm ki sa ou vle logo a reprezante. Egzanp, game, vlog, teknoloji, komedi, elektrik. Ou ka chwazi ki tip de logo vrèman ou pral kreye. E chwazi koulè, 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 etap dwa, mach, estil, tout sa yo, etsetera. 2, Itilize zouti kreye logo a. A di ou ka itilize yon zouti pou ka kreye logo a. Ou ka itilize zouti gratis ak pwofesyonèl pou fè logo a. A di ki zouti yo ba w pou ka itilize pou ka kreye logo a. Ou ka itilize canva.com, gen anpil modèl fasil pou modifye Adobe Express ofri bon kalite konsepsyon logo maker, logo, w ap wè tout non aplikasyon yo ba w pou travay yo oubyen sit yo sa l te ye a, w ap wè yo moute an ble. Ou menm w ap ka fè screenshot lan ba w. Screenshot la gentan fèt, lè w kite l la sou galeri telefòn ou kounye a w pral wè screenshot la detanzantan si toutfwa ke ou bliye youn nan aplikasyon sa yo. Se konsa ou menm ou kapab itilize aplikasyon sa. Se pa bliye ou menm si w gen kèk bagay ou pa konprann nan aplikasyon an, di sa nan kòmantè a mwen menm m ap pote l pou nou pou m ka pale nou plis de aplikasyon sa. kòman pou itilize l, kòman pou fonksyone avè l. Brèf, se la ke nou met fen nan videyo a. Jan m te di nou an, kontinye abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn videyo ke n ap poste. Nou pral jwenn anpil videyo ki pral vrèman atire nou ret sou chanèl la. E videyo sa yo vrèman pral motive nou anpil de sa ke nou bezwen konnen. Bye bye tout moun, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.